Kounye a la, mwen menm ki Ayisyen, m ta wè yon Ayisyen ap viv Brezil, pou m ta di m ta renmen Brezil depòte Ayisyen sa? Ah, la mechan, hein? Kounye a mwen menm ki Ayisyen, pou m ta wè yon Ayisyen ap viv Etazini, epi pou m ta di m ta renmen Etazini depòte Ayisyen sa? A la mechan, hein? Kounye a la, mwen menm ki Ayisyen, pou m ta wè yon Ayisyen ap viv an Frans, pou m ta ekri ke m vle Frans depòte Ayisyen sa? A la mechan m ta mechan, hein? Lè m di nou Ayisyen an pa renmen wè byen pou Ayisyen parèy li, nou panse se manti m ap fè. Alò, se pa tout Ayisyen non. Anpil nan nou Ayisyen pa renmen wè byen pou Ayisyen parèy nou. Ayisyen sa a ta renmen Sendomeng depòte m. Men rezon an. M ap eksplike w. Mwen gen cédula Sendomeng. Mwen gen rezidans. Anpil moun ap ekri m pou di m, Alexandre, ou gen cédula, èske w ka vote? Mwen fè yon videyo pou m eksplike ke m pa kapab vote paske m pa dominiken, mwen se yon Ayisyen. Se dominiken ki ka vote nan eleksyon Sendomeng. Yon etranje pa kapab vote nan eleksyon Sendomeng. Mwen fè yon videyo pou m eksplike sa. Mwen di, madanm mwen ki se dominikèn ka vote nan eleksyon Sendomeng paske li se dominikèn. Se yon bagay ki fè sans. Mwen eksplike ke mwen menm, mwen se Ayisyen, mwen pa kapab vote. Ebyen, men sa yon Ayisyen kòmante. Misye ta renmen Sendomeng depòte m. Misye ta renmen Sendomeng depòte m. Misye kòmante, li di, bagay ki gade w. Mwen ta renmen yo depòte w pou sousou. Yon Ayisyen parèy mwen ta renmen Sendomeng depòte m. Misye kòmante. Men kòmantè a. Pou ki rezon ou konnen l ta renmen yo depòte m nan? Yon bagay ki trè trè senp wi. Mwen fè yon videyo pou m reponn yon kesyon. Anpil moun ap ekri m, y ap mande m èske m ka vote. Ou konnen m gen cédula. Yo mande m si m ka vote. Mwen di non m pa ka vote paske mwen pa dominiken. Se dominiken ki ka vote. Se yon bagay ki fè sans. Mwen di mwen kapab vote nan eleksyon Ayiti. Nan eleksyon peyi m m ka vote paske mwen se Ayisyen. Men m pa kapab vote nan eleksyon an Repiblik Dominikèn paske mwen pa dominiken. Men rezon k fè misye ta renmen Sendomeng depòte m nan. Pafwa ou di, kòman Ayisyen an panse? Men rezon an, yon bagay trè senp. Misye ta renmen Sendomeng depòte m poutèt sa. E sa k bèl la, misye di li ta renmen yo depòte m pou sousou. Bon, yon videyo mwen fè pou m reponn yon kesyon konsa, ki sousou sa gen ladann la a? Pafwa ou di èske Ayisyen an pa konprann kreyòl? M fè videyo yo, m pale an kreyòl nan videyo yo. Se yon bagay ki trè senp. Sa a, ou pa bezwen yon moun ki entelijan pou konprann sa m ap di yo. Èske m ka vote nan eleksyon Sendomeng? Mwen di non m pa ka vote paske mwen pa dominiken. Mwen se yon Ayisyen. Mwen pa kapab vote. Mwen di, madanm mwen ki se dominikèn ka vote, paske li se dominikèn. Byen si li ka vote nan eleksyon peyi l. Men mwen m pa kapab, paske m se Ayisyen. Men sa misye di. Misye di, bagay ki gade w. Mwen ta renmen yo depòte w pou sousou. Yon Ayisyen parèy mwen ta renmen Sendomeng depòte m. Bon, lè m di nou Ayisyen an pa renmen byen pou Ayisyen parèy li, nou panse se manti m ap fè. Se pa tout Ayisyen non. Se pa tout. Anpil nan nou pa renmen byen pou Ayisyen parèy nou. Si m se yon Ayisyen, ou menm ou se yon Ayisyen tou, poukisa w ta renmen yo depòte m? Hein? Sa vle di ou pa ta renmen wè byen pou yon Ayisyen parèy ou? Sa fè wont, hein? Sa fè wont. Tankou la a, si m ap viv Etazini, mwen gen rezidans. Si gon eleksyon Etazini, m p ap ka vote, paske m pa ameriken. Mwen fè videyo a pou m reponn kesyon an, paske anpil moun t ap ekri m, paske yo konnen m gen cédula. Yo mande m si m ka vote. Mwen di non, m pa ka vote. Men rezon k fè misye ta renmen Sendomeng depòte m lan. Misye ta renmen yo depòte m paske mwen sousou. Ou menm ki gon ti kapasite pou analize, èske w panse videyo sa a gen sousou ladan l? Kot sousou sa a la? M poze misye kesyon an, m di, ki pati nan sa m di a ki gen sousou ladan l? Misye pa reponn mwen. Misye pa reponn mwen. Misye di, W ap fè sousou pou yon nasyon ki pa vle wè nasyon kote w fèt la. M ap fè sousou. Ki sousou m fè? Sousou m fè a, se fè yon videyo pou m di ke m pa kapab vote nan eleksyon Sendomeng, paske m pa dominiken. Men sousou m fè a. Men sousou m fè a. Mwen fè yon videyo pou m di mwen pa kapab vote nan eleksyon Sendomeng paske mwen pa dominiken, mwen se ayisyen, mwen se yon etranje k ap viv Sendomeng. M di m pa kapab vote nan eleksyon Sendomeng. Mwen gen cédula se vre, men m pa kapab vote paske mwen se yon etranje, m pa gen nasyonalite dominikèn. M di m pa kapab vote. Misye di m ap fè sousou. Bon, videyo sa a gen sousou ladan l. Ou menm k ap gade videyo a, ki gen kapasite pou analize, ede m analize. Ki sousou yon videyo konsa gen ladan l? Misye di, m ap fè sousou. Misye di, li ta renmen yo depòte m. Yon Ayisyen parèy li, wi. Li ta renmen yo depòte yon Ayisyen parèy li. Kounye a la, mwen menm ki Ayisyen, m ta wè yon Ayisyen ap viv Brezil, pou m ta di m ta renmen Brezil depòte Ayisyen sa? A la mechan, hein? Kounye a mwen menm ki Ayisyen, pou m ta wè yon Ayisyen ap viv Etazini, epi pou m ta di m ta renmen Etazini depòte Ayisyen sa? A la mechan, hein? Kounye a la, mwen menm ki Ayisyen, pou m ta wè yon Ayisyen ap viv an Frans, pou m ta ekri ke m vle Frans depòte Ayisyen sa? A la mechan m ta mechan, hein? Kounye a la, pou m ta wè yon Ayisyen ap viv Kanada, epi pou m kòmante, pou m di m ta renmen Kanada depòte Ayisyen sa? Hein? Ayisyen parèy mwen? A la mechan, hein? Pou m wè yon Ayisyen ap viv Sendomeng, pou m ta kòmante, pou m di m ta renmen Sendomeng depòte Ayisyen sa? A la mechan. Poukisa pou m ta vle yo depòte yon Ayisyen parèy mwen? Men fò n reflechi. Poukisa pou m ta vle sa? Hein? Fò m vle byen pou yon Ayisyen parèy mwen. M pa ka vle mal pou yon Ayisyen parèy mwen. Sa a, ou pa bezwen entelijan pou w panse byen konsa. Hein? Ou pa bezwen entelijan. Sa se yon bagay senp. Yon Ayisyen parèy ou, ou pa ka vle mal pou li. Sa vle di pou m yon Ayisyen ap viv Etazini epi pou m kòmante pou m di m ta renmen yo depòte Ayisyen sa. Hein? Mwen m se yon Ayisyen mwen menm. Sa vle di m vle mal pou Ayisyen parèy mwen yo? Pafwa ou di kòman Ayisyen an panse. Se yon bagay ki senp. Ou pa ka vle mal pou yon Ayisyen parèy ou mon frère. Mwen menm, men sa m reponn misye. M di, mèsi zanmi m. Ou swete bon bagay pou yon Ayisyen parèy ou. Ou se yon Ayisyen ki gen bon kè. Se sa m di misye. M di, mèsi zanmi m. Ou swete bon bagay pou yon Ayisyen parèy ou. Paske l swete yo depòte m. Mwen di, ou se yon Ayisyen ki gen bon kè. Misye gen bon kè. Si l vle Sendomeng depòte m, se paske l gen bon kè. Mwen se Ayisyen, ou menm ou se Ayisyen. Men w ta renmen Sendomeng depòte m. Ou ta renmen Sendomeng depòte yon Ayisyen parèy ou. Hein? Bon, yon moun konsa, èske l entelijan oubyen èske l pa entelijan? M ta renmen w reponn mwen kesyon sa a. Pou yon moun vle Sendomeng depòte yon Ayisyen parèy li. Men moun sa pa entelijan. Lè ou se Ayisyen, fò w vle byen pou yon Ayisyen parèy ou. Ou pa ka vle mal pou yon Ayisyen parèy ou. Se pa sèlman Ayisyen non. Fò w vle byen pou yon être humain. Fò w vle byen, ou pa ka vle mal pou yon être humain. Ou se yon être humain, ou pa ka vle mal pou yon être humain parèy ou. Sa pa fèt. Mwen menm, m pa ka swete yo depòte yon Ayisyen parèy mwen. Paske M konnen yon être humain se byen pou l vle pou yon être humain parèy li. Antouka, m ta renmen w kite yon mesaj pou sitwayen sa a. Sitwayen an vle Sendomeng depòte m paske m fè yon videyo pou m di mwen pa ka vote nan eleksyon Sendomeng paske m pa dominiken, mwen se ayisyen. Mwen di mwen ka vote nan eleksyon Ayiti paske mwen se ayisyen. Mwen di, madanm mwen ki se dominikèn kapab vote nan eleksyon Sendomeng. Paske li se dominikèn, se peyi l. Men se pa peyi m mwen menm, m pa kapab vote. Si gon eleksyon Etazini, m pa ka vote, bon m pa ameriken. Si gon eleksyon k ap fèt nan ki lòt peyi, o Brezil, m pa ka vote, bon m pa brezilyen. Pafwa, ou poze tèt ou kesyon, ou di, kòman Ayisyen an panse? Alò, pa tout Ayisyen non. Anpil nan nou, m pa konnen kòman nou panse. Ann kòmanse panse yon lòt jan. Ann vle byen pou Ayisyen parèy nou. Ann vle byen pou être humain parèy nou.